Bonswa tout fan Adlène yo, mwen konnen ke nou tap tann mwen lontan paske mwen gen kèk jou ke mwen pa poste videyo. Jodi a se yon plezi pou mwen pou m kapab rantre lakay ou avèk yon diferan videyo. Mwen deja ap di mèsi avèk tout moun ki abòne avèk chanèl la, ki toujou kite kòmantè pou mwen epi ki toujou pataje videyo mwen yo. Pa bliye ke Adlène gen yon lanmou ki ra nan kè l pou ou, ou konnen san ou menm anyen pa tap kapab posib nan lavi mwen nan chanèl la ok paske lèw vin gadem lè ke ou kite kòmantè pou mwen sa fèm plezi ou rann mwen kontan anpil kòm ou deja wè tit la deja videyo mwen pote pou ou jodia se kòman ou kapab konbat movèz alèn. Gen anpil moun ki a la rechèch de sa, paske gen anpil moun ki pa kapab pale sou moun, ou gen dwa pale ansanm avèk moun nan la epi li vire figi l, sa vle di li pa ka pran sant bouch ou, men se pa posib. Gen plizyè solisyon ke ou kapab pran pou kapab konbat movèz alèn. Kòm nou deja wè, mwen gen yon jiwòf nan men m, se trè trè enpòtan. Jiwòf se yon bagay ki enpòtan, li konbat plizyè e plizyè plizyè maladi. Men jodi a, kisa mwen vin fè avèk jiwòf sa? Mwen vini avè l se pou mwen kapab esplike w kòman ou kapab pran l kòm yon tretman pou kapab konbat movèz alèn, se trè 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 bon. Mes amours, mes coucous, pa neglije fè sa diran 2 semèn, w ap wè tout bagay ok. Ou kapab pataje l avèk yon moun ou konnen ki gen movèz alèn epi tou pataje videyo a avè l pou l kapab wè l. Epi tou, ou kapab ap pase l sou televizyon epi ou monte volim nan pou moun nan kapab tande l paske li pa posib pou lè w ap pale ansanm avèk yon moun epi pou ou pa ka pran sant bouch li oubyen pou l pa ka pran sant bouch ou. Se trè trè enpòtan pou w kapab fè l. Ou menm ki te deja konnen sa deja, e nou di w mèsi paske ou a la rechèch, men mwen menm mwen jwenn li. M pral montre w kòman pou fè. Premyèman, w ap bezwen pran 6 grenn jiwòf. Ok. Sa deja fè 4. Sa fè 6. De preferans, nou mete 7 grenn jiwòf. Epi w ap bezwen yon dlo cho. Men tas la, 7 grenn jiwòf. W ap bezwen yon dlo cho. W ap mete yon dlo bouyi. Si ou pa genyen bagay ou kapab mete l bouyi, ou kapab mete jiwòf la bouyi ladan l. Men mwen menm, mwen, de preferans, mwen pran yon tas, mwen mete 7 grenn jiwòf ladan l. Epi, w ap mete dlo bouyi, byen byen bouyi. Epi, w ap pral wè efè kisa k pral fèt. Li pa posib pou w ap pale ansanm avèk yon moun epi pou l ap vire figi l. Se pa posib mes amours. Kounya, mwen gen dlo m nan la ki deja cho, m ap vide l nan tas lan. Epi w ap kite l fè de preferans de 10 minit nan tas lan. Lè l fè 10 minit lan, epi gen lòt bagay toujou ou bezwen pou fè, m ap di w. W ap ki, ou pa plen l dlo non, ou kite l epi ou kouvri l. Mwen menm m pa t kouvri pa m nan, e mwen te bliye. W ap kouvri l, w ap kite l fè 10 minit kouvri. Epi lè w detoufe l, w ap wè l gen sant jiwòf la. W ap bwè l. W ap fè sa le maten, lè w leve avan ke ou manje. W ap fè sa le swa, pandan ou pral dòmi. Mwen di mèsi avèk tout moun ki pral tande videyo sa e k ap pran l an konsiderasyon, l ap trè trè bon pou ou. Gen moun ki pa ka al nan maryaj pou l ap pale avèk moun. Imajine ou pa ka gen mennaj ou la oubyen madanm ou pou pa ka pale ansanm avèk li. Ou konprann? Fòk ou ka pale ansanm avèk li. Bouch ou, li trè trè enpòtan. Se figi w ansanm avèk bouch ou, bagay sa yo yo trè trè enpòtan anpil pou pran swen yo. Pran swen yo, pran swen dan w tou, pa manje twòp bagay ki dous. Se yon fason pou kapab toujou gen bèl souri menm jan avèk mwen. Ou konprann? Paske le pli souvan, n ap chache anpil rechèch. Nou fè anpil rechèch, se vre, men bagay ki enpòtan, nou bliye chèche l. Nou konprann? Fòk nou toujou fè trè atansyon ansanm avèk bouch nou, evite bagay ki twò cho, evite manje bagay ki dous, ki kapab koz ke dan w vin gate, epi toujou pran swen bouch nou. Mes amours, c'est très très important. Se tout sa ke mwen te pote pou ou jodi a. Si ou te renmen videyo a, pa bliye bay yon like, kite yon kòmantè. Epi tou, si ou ta renmen konnen lòt bagay toujou, menm si n ap fè anpil. rechèch pou ou. Mwen toujou bagay. N ap toujou chèche pou ou toujou pou nou kapab di ou kisa k ap bon pou ou. Dakò mes amours, merci epi ou menm ki poko abòne avèk chanèl la pwofite fè sa e nou vrèman remèsye ou pou sipò ou paske ou toujou la pou nou, ou toujou ankouraje nou de sa nap fè. Ok bye bye à vous tous merci avèk ou menm ki ap pataje videyo sa I love you pa bliye toujou pase wè Adlène mwen renmen nou anpil bye.